Maten deba w ye, kite m pale avè w non. Epi lè epi lè w gen Bondye avè w, gen bon wi. Ey! Anmwey! Sa w di la Louko? Enben kòmsi Jezi ki pa ba w tout bagay. Jezi ki ba w tout bagay wi chèf la. Depi w gen Bondye avè w, gen bon. Gen bon. Enben Bondye a se yon Dye de bonte. Epi pa bliye mesye a potko minis tou. Kisa bagay la ye madanm mesye? Madanm mesye. Potko gen pouvwa. Mi pawòl kap pale a banm lage bagay la nan men nou paske m konnen nou m konnen nou renmen zen. Ya tann! E Magali yo ye. Nou renmen zen. Magali, ou renmen zen. Ki Magali? Kèk pase w tounen ti bèk ki fè zen. E sa ki fè yo veye w wi papa. Ah men non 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 ti mouvman Way la wi wi way la yon ti jan tonbe yon jan. Magali ou renmen zen. Chak kote w pase w tounen ti bèk ki fè way. E pa konsa l te ye talè a. E pa konsa l te ye talè a Ezayi. Ezayi chanje vwa l. Sa pa lè madanm mesye. Fanmi pastè Ferre Se kenbe yap kenbe pou yo pa lage zen an, pou yo pa lage bonm nan. Madan pastè Ferre ke w wè nan videyo a, fò w wè madan pastè Ferre trè serèn. Paske bagay la deranje l, l oblije pran pitit fi li, mete l chita sou jenou li, epi l ap pale. E li di ke, mezanmi, mesye a se 80 tan l genyen, li pral gen yon vye granmoun ki nan men mwen, lage l pou mwen, sitou gen bagay ki bay deja, oke, sou baz bagay ki bay deja yo, donk nou mèt lage l. Men fò w wè madan Ferre, pastè Ferre lè l ap pale a, fò w gade ekspresyon vizaj li. Bon, kòm nou menm nou nan kominikasyon, nou konprann. Ok men lè pitit pastè a pale e dènye pale a dènye video a pitit pastè a di w ke gen de moun kap bal kap bal presyon kap fè menas sou li si yo pa lage papa l lap di tout bagay nèt. Nèt! Dayè sitou li pa pale a papa a si yo pa jwenn li gon sèl lanmò pou papa a wi li di gon sèl lanmò pou papa a si papa si yo pa jwenn papa si papa a mouri. Lap di tout bagay nèt. Enben tout bagay. Men si yo lage papa a tou l bliye tout bagay. Y ap mete. Konprann byen wi. Enben tout bagay nèt la kisa l ye daprè nou menm? Pastè Ferre se kontab nan Tessina, pastè de legliz, madan Lis Kitel, Babara Kitel, gran limena gran bagay. Gran limena. Tande non. Selon fanmi pastè Ferre. Ta gen yon relasyon avèk pastè Ferre kòm kontab, kòm pastè de legliz. Alò, se sitou kòm jèn jan, e pa pastè. Non, e pa kòm pastè. Plis Kitel li menm kòm minis enteryè. Li potko minis lè sa a. Li potko minis. Misye te direktè Sonapi, apre sa bagay yo vin tonbe, epi kounye a se pastè Ferre ki nan antre soti nan kay la. Kounye a Lis Kitel, selon fanmi an, se yon pwòch de la fanmi, epi vin genlè sispèk ke pastè Ferre gen la madanm ni Barbara Guidel. Li sispèk li sispèk m konnen prèv li genyen wi. Non li vin konn tout bagay. Ba yo fèt. Madam mesye, koze pastè Ferre a fè gwo diskisyon nan fanmi Lisquitel avèk madanm ni pandan plizyè fwa. Jiskaske Lisquitel fè 2 stròk. Hein? Pou afè jalouzi. Jalouzi? Se pa nèg nòmal ki la non. Sa w di m la a? Se pa nèg kan sante k la non. Hein? Pou kesyon pastè Ferre sa a. Jalouzi ap touye mesye a. Men pastè Ferre genlè te konn fè fonksyònman. Paske selon bagay la se ke pastè Ferre genlè man si se grenn li te konn pran, si se benediksyon di syèl, li genlè gen bann malgre l gen laj sa a. Hein? Hein? Lè lap di Jezi! Jezi! Sa. Paske gen bagay ki ka fèt. Wi. Ok. Paske pastè Ferre genlè gen se benediksyon di syèl ki ba l bann, oubyen ti grenn li konn pran. Men misye gon bann. Nèg sa yo te konn ap manje bon manje lontan zanmi. Malgre laj misye, misye gon bann. Li gen dwa pa gen l pou madanm li wi. Kòman sa? Men pou madan Lisquitel bon bagay. Kounye a Lisquitel konn bagay la. Lis genlè tou son nèg ki genlè li tèlman renmen madanm ni depi li wè madanm nan epi si li tap fè on minit li fè 30 segond. 30 segond woy. Li renmen madanm ni anpil. Ah sa yon fo pretèks. La se pou madanm nan tout bèl bagay pa gen anyen Lis kitel pa bay madanm sa. Sof sak pi enpòtan an. Pa gen anyen Lis kitel pa bay Babara tout moun konn sa nan pòtoprens. Tèlman Liskitel renmen Babara. Kounya, Babara pataje bagay la. Selon fanmi e pastè a, selon fanmi pastè a, epi pandan li se minis lan, li genlè jwenn Ti Jinyò anba a, li jwenn lòt nèg anba a, bagay sa yo. Epi, yo leve pastè a. E l nan bon kontak avèk nèg yo. Liskitel, fòk nou di ke misye genyen de bon kontak avèk divès bandi anndan peyi a. Se yon gran bòs ki la wi. Gran donn wi. Yo leve pastè a. Kounye a, kou a genlè mal monte. Machin k al leve pastè Ferre a, li genlè gon koneksyon a Liskitel ke tout peyi a konnen. Lajan ki bay la, genlè telefòn, Liskitel genlè te nan negosyasyon nan kesyon kidnapin nan pou afè bay lajan an. Oh, fanmi Liskitel, pwòch Liskitel, pwòch pa bagay, pwòch pastè Ferre nan negosyasyon agoch adwat ap di libere pastè a. Misye di non, pa bay pastè a pyès! Fò misye peye, fè m peye, fè misye peye bagay la. Men sa bagay la ye madanm mesye. Epi bagay la pran lari. Epi jiskaske koze bouyi, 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 pawòl vin tonbe nan zòrèy doktè Ariel Henry ki vin nan ti soulye la kesyon sa, epi li revoke Liskitel. Men bagay la madanm mesye. Ak kote yon nèg pèdi yon pòs? E Moïse Jean Charles pa ka fè anyen pou misye. Non jamè. Malgre l fè li fè ti paspò a. Ba e bagay sa kote soti mine de rien. Ki dwa Moïse Jean Charles pou l gen paspò diplomatik? Pa ki dwa l non, ki dwa nèg yo. Non, de ki prevyen pou l gen li menm? Men non li menm yo fè l kado l. Kòman yo fè kado l la? Gen moun, lalwa trase e kiyès ki dwe genyen, ki gen dwa avèk paspò diplomatik wi. Mesye nan pouvwa yo fè l kado l. A ki pre, yo fin ba l sekirite kounye a ba l paspò diplomatik. Talè la e prezidans la yo pral ba li. Men e pouvwa nèg la brother. E pouvwa l. E pouvwa SDP. Pastè Eli ou mèt fon ti tann n ap rele w, ou mèt rele apre. An fè la men se pouvwa nèg la. E pouvwa SDP yo ka ba. Non, lè pouvwa w li ye Louko, sa vle di, sa vle di, wè, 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 wè bagay pouvwa w li ye sa. Si se pouvwa w, epi se sa ki legal w ap fè, wa imajine w al nan eleksyon w ta genyen? Ebyen peyi sa vann, w ap annik vann nou fini. Paske yon paspò diplomatik, lalwa trase kiyès ki dwe genyen l. Yo di klèman men ki moun ki dwe genyen, ki gen dwa ak paspò diplomatik wi. Pami moun sa yo, m pa wè lè w te mete yon moun minis, ou gen dwa a paspò diplomatik ladan l. Ki pwoblèm sa mesye? Donk madam mesye, Doktè El Henry pou sitiyasyon l deja an tèm dimaj, li pa ka kontinye nan sa. Donk li pran desizyon li voye Liskitel ale e Liskitel aktyèlman la pa minis enteryè ankò. Mentnan èske li pa minis jistis, li pa minis enteryè. Li pa gen minis jistis. Mesye, gade, men gade kijan yon nèg pèdi yon 2 bèl pòs man. Josué. 2 pi gwo pòs. Esaïe César. Liskitel te gen bagay nan men l. Nan moman kote Liskitel pral byen mennen an wi frè. Nan moman kote Babara pral byen chita nan peyi a wi. Fanm sa lè l debake nan studio se bagay tèt chaje sekirite bagay kwele kwekwe. Sa di m la a? Wi. Se fè zong, fè sesi, fè cheve, fè sela, fè plim je, tout bagay, plim je, tout bagay, tout bagay, talè monchè. Nèt! Epilasyon bagay, se pa. Epilasyon tou. Epilasyon tou. Epilasyon lakay li monchè. Non monchè, epilasyon lakay. Non monchè. Ah, gen yon pati nan epilasyon. Gen konpayi, gen konpayi ki fè epilasyon. Ki fè bagay sa, wi. Epilasyon bouboundou. Pye. Kijan, ou pa konn sa? Ou pa konn sa? M pa konn sa, non, non, non. Oh, ou pa konn sa, Josué? M konnen nan pye sèlman. Non monchè, gen studio isi ki fè epilasyon. Pi wo a, m panse se lakay, se bagay. Gen studio isi ki fè epilasyon bouboun a lazè. Wi. Yes. Medam yo vini epi yo kale bouboun yo epi. Yo jere bagay la. Retire tout ti plim nèk. Sa di m la, an Ayiti la wi. Sa w tande a wi. Wi. Ok mon frè. Wi wi. Donk men sitiyasyon. Donk jodi a ki moun ki ranplase Liskitel avèk. Alò se dabò Liskitel se 2 moun ki ranplase paske 2 pòs li gen. Joseph. Eben. Fò ti tann. Kiyès ki ranplase li? Liskita, alò. Enold Joseph. Cassandra François. Alò Enold Joseph vini nan ki bò? Nan enteryè? Cassandra. Non, Enold Joseph vini nan enteryè. Enteryè. Epi Cassandra li menm li vini nan jistis. Ya, jistis. Wi, paske li te pratikman genyen 2 pòs. Trè byen. Se Enold ki nan jistis. Oh, Enold vini nan jistis. Jistis. Alò li ka Epi Cassandra, Cassandra vini nan MICT. Nan Ministè de l'Intérieur et des Collectivités Territoriales. Donk, a di sa se 1. Mentnan, sa se premye bagay la. Dezyèm bagay la, sa di ke minis Ariel Henry, li jere sa. Alò, li retire pwa sa. Li retire iritan sa. Iritan sa. Ok? Dezyèm bagay la kounye a, sa k pral pase? Direktè jeneral lapolis yo fèk nonmen la a. Mesye Elbe. Elbe France. Gade koze. Kòman, gen ti bagay sou do l tou? Kisa? Sa di m la a? France Elbe wi. Rete tann pou wè. SDP k pwopoze l wi, m tande. SDP menm wi. Wi, e sa m tande. Se te, tande, ekoute mon frè, se Nenel Cassy. Wi, Nenel Cassy. Se Nenel Cassy ki te fè l direktè depatmantal Nip. Se Nenel Cassy ki pran l vin fè l kòdonatè sekirite Palè Nasyonal sou Privè. Sou Privè. Kounye a Nenel, tande. Ou gen enfòmasyon monchè. Ou gen enfòmasyon. Kounye a Nenel Cassy fè l direktè jeneral de la polis. Men, se gwo bagay wi. Nan pakou Frantz Elbé, kò se. E m ap salye ou Louko, ki se yon jounalis anpil peyi a gen respè pou li. Se sa k fè lè moun di m ke men sa yon jounalis nan Maten Deba di, mwen di men èske Louko pa lan emisyon an? Nou konnen ke Louko se yon jounalis ki trè ekilibre, trè eksperimante, gen de bagay li p ap aksepte. Se youn nan rezon ki fè ke m di fòk mwen vini. Trè byen, trè byen, trè byen. E mwen salye ou, Josué Lexidor. Josué Lexidor. Se yon plezi pou mwen paske se pou la premyè fwa m wè ou Sa w di m la? fas a fas. Mwen menm sa, wi. Jisteman. Epòk m te konn vin nan emisyon an, m pa sonje m te konn wè w. E ou konnen m gen yon bon ti tan m pa pase nan emisyon an. Men sitou stati a chanje tou, kilè sa k fè ou pa wè. Bon, li posib gen dwa se ou gwosi tou, paske ou konnen avèk laj, nèg pran pwa, nèg gwosi. Se sa k fè ou vin prèske mekonesab. E mwen salye ou kamarad. Gen Almeda, alò, Almeda Michelet gen dwa ap tande w la li ri wi. Bon, sa ka rive, sa ka rive. Mwen salye Esaü, se Esaü César. Jisteman, bon. E fòk mwen di nou, avan m te jwenn nouvèl yo di mwen Esaü César di, men sa l di de direktè Clinton nan, se yon nèg ke m gen anpil respè pou li. Ok, ke m apresye paske m renmen jenn gason k ap fè efò. Èske w konprann? Men kanmenm, mwen trè kontan nou te gentan fè yon ti pale avan nou mete m an ond, paske fòk mwen di sa sensèman, m te trè eksite. E Esaü César m ba w garanti, brother, m se yon nèg ki pa janm pè nèg. Si w te kite m kwaze avè w lan koulwa a la avan m pran lapawòl, li te ka pa bon pou ou. Nan ki nivo? Paske, non, Esaü. Esaü. T ap gen gwo bagay nan radyo a. T ap gen gwo bagay nan radyo a. Non, mwen m toujou rale mwen menm. Esaü, m toujou rale. Epi ponyèt mwen bon. M goumen byen. Èske w konprann? Bon, an nou fèmen parantèz la. C'était une blague. C'était une blague. Mwen byen kontan. Non, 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 non. Mwen byen kontan ke ou di ke c'est une blague paske nou menm nou te ka pran l kon menas tou. Non, c'est une blague. Ok, c'est une blague, mèsi anpil paske ou rektifye l. Ok. Alò, poukisa ke, ekoute, wè isi an, Maten Deba nou pa gen kan. Nou pa nan fè de kan a goch, kan a dwat. Maten Deba se Ayiti li ye, pwen bar. Ok? Epi Maten Deba nou pa gen yon sektè n ap pwoteje kont yon lòt. Maten Deba nou bay lapawòl a tout moun. E Maten Deba nou pran responsabilite n nan eta peyi sa ye jodi a la. E n ap goumen, ok, pou peyi sa chanje. Paske l pa ka ret konsa. E sa m te di w talè a, efektivman, madam, mesye, Kenton vin la, li te trè eksite. E dayè se son tanperaman, se konsa l ye. Tout moun konn Kenton, se konsa l ye. E se mwen menm ki di l, alò ki sa k pase, se ke yo rele l kòm direktè jeneral CNE, paske Esaü te fè yon apwòch talè a sou kesyon wout Matisan, kote ke l di ke nan wout Matisan ki kraze, mesye ki ap kidnape moun Matisan yo, se sitou kote ki kraze a, se la moun yo fè kidnapin nan. E se sa Esaü César te di. Mentnan, moun k ap tande radyo rele direktè Kenton, yo di l ke Esaü César di ke li nan kidnapin. Jamè. Nou menm k ap tande Maten Deba, èske nou te janm tande Maten Esaü César di ke Kenton Louis, direktè jeneral CNE a, nan kidnapin? Jamè. Alò mwen menm mwen di, e sesi m ap di a kèlkeswa òm deta e de fanm deta k ap tande emisyon Maten Deba ki nan politik, avan nou reyaji kont yon moun k ap pale nan radyo, yon jounalis ou yon animatè oubyen yon lidè dopinyon, sou sa yon moun vin di w ke men sa Louko Désir di oubyen men sa Gary Pierre Paul Charles di, men sa Bob C di, men sa Guerrier Henry di, ok, men sa Ismaël Valcin di, paske sa moun nan di w ke Louko di a oubyen Valéry di a, ok, li ka di l nan fason pa l. Premye bagay pou di moun nan, voye ban mwen pati emisyon kote jisteman moun ou di ki di sou mwen an ap pale de mwen. Mentnan se lè w fin tande l, lè sa ou menm ou kapab kontakte jounalis la pou w kapab gen yon dwa de repons. Paske ase souvan, lè moun k ap tande a, l tande a yon zòrèy, depandaman de ki relasyon ke l gen avè w, li ka bezwen, li ka petèt ap chèche yon bagay nan men w, pou l montre w ke l ap veye pou ou, epi li ba w yon lòt pawòl. Et ceci n'a jamais été dit ce matin à l'émission Matin Débat que Esaü César di ke direktè jeneral CNE a nan kidnapin. Men Esaü César di ke jodi a, li fè apèl a CNE, li mande pou CNE fè travay li, paske kote ki kraze nan Matisan an, se sitou la, lè machin yo vini, yo oblije ralanti la, e se la ke yo kidnape moun yo. Et son bon ami m'a appelé, son bon ami m'a appelé, Ricardo Fleuridor, il m'a dit, Esaü, tande non, Clinton se nèg pa m wi, bagay sa yo, e pa peze twò fò sou akseleratè lan. Et c'est ce qui a été dit, mesye. C'est très malheureux. Et c'est très malheureux. Bon, n ap pwofite, kanmenm, m ap pwofite de mikwo a pou ke m pèmèt a popilasyon an konnen un peu de kisa k CNE. Paske a pati de entèvansyon sa, nou rapidman konprann ke genyen de moun ki gen dwa pa konn kisa k CNE a. E CNE se Centre National des Équipements. CNE genyen misyon pou ke li mete ekipman disponib, ok, pou Leta. Pou Leta fè travay. Jisteman, se sa k fè nou genyen de trè bòn kolaborasyon avèk lè meri, ok, pou ke travay popilasyon kapab rive fèt. SNGRS li menm li gen yon misyon byen espesifik ki se kesyon jere kesyon fatra, kesyon òdi, eksetera. Sa se pa la misyon di CNE. Ok, CNE kapab toujou bay kout men paske nou gen materyèl. Se sa k fè mwen menm depi lè m rive direktè jeneral CNE, mwen vini avèk yon pwogram ki rele CNE lakay ou pou ke nou kapab bay kout men lan lari a nan kesyon fatra. E m ka menm di ho e fò, si se pa t la prezans di CNE, m gen enpresyon moun pa t ap ka mache ditou nan lari Pòtoprens avèk fatra, paske CNE, malgre jan w wè peyi an ye la, jan w wè Pòtoprens ye a, CNE travay prèske chak jou. Malgre sa, wi. Malgre sa. CNE travay prèske chak jou. Semèn sa, nan anlèvman. Sèl bagay, sèl semèn sa, CNE pa trè travay nan, pa trè prezan nan lari an, se nou tout konnen kijan sitiyasyon an ye, nou trè pridan, ok, pa rapò a materyèl yo ki koute Leta eksesivman chè, nou pa ta renmen pèdi materyèl. Enben, lè gen enstabilite. Lè w di pèdi nan ki sans? Kòmsi lè gen ti pwoblèm nan lari an, genyen kawotchou k ap boule, gen wòch k ap voye, eksetera, genyen de moun k ap revandike ki an kolè, ki ka atake materyèl la. Nan objektif pou pwoteje materyèl lan. Ki okipe de zòn, sitou de gang ki kenbe zam nan men yo, ki anpeche, ki pran lari an, ke yo k ap kòmande. Sa vle di se yon Leta ki fèb. Sètènman, pou nan sousi pou pwoteje materyèl la e chofè oubyen operatè ki sou materyèl lan, nou fè yon ti kanpe. Men nou travay prèske chak jou nan lari Pòtoprens malgre jan ou wè kesyon an ye la. Lan CNE, avan m te rive nan CNE, nou tout te wè, se te yon konsta, li te vizib. Ou pa t vrèman tande pale de CNE nan Pòtoprens. Se mwen menm kòm direktè jeneral ki vini k fè moun ap tande pale de CNE nan Pòtoprens. E nenpòt anplwaye CNE kapab temwanye l. E nenpòt anplwaye CNE k ap tande m la, lè nou gen mikwo ouvè, yo mèt rele pou yo pale de ki moun direktè jeneral Clinton nan ye. Dayè, mwen se yon nèg ki pa janm gen zanmi, menm lan Leta a, anndan, pandan m anndan CNE. Poukisa? Paske gen de nèg ki chèf anndan Leta a, y ap bati kay, y ap fè travay pèsonèl yo, yo bezwen materyèl Leta pou yo prete pou y al fè travay prive. E mwen menm, mwen toujou opoze ak sa. Pa gen okenn nèg anndan Leta a w ap wè k renmen Clinton, paske mwen di mwen menm depi m direktè jeneral CNE, materyèl CNE se materyèl Leta, se travay pèp la l ap fè, pa kesyon travay prive. Mwen menm m ap fè travay pa m, m ap bati kay mwen. Sa te yon pratik avan. Wi, se te yon pratik avan. Men mwen menm depi lè m rive m koupe sa sèk. M te evoke sa mwen menm, m te evoke sa. Mwen menm m ap bati kay pa m. Mwen achte kamyon sab, ti kamyon sab 6 wou a, m achte l menm jan avèk tout moun. Li koute m 4000 dola. Ok? Mentnan, CNE pa gen misyon, pa gen misyon zafè bouche wout. Non, m ap vini sou sa. Se yon fason pou montre moun ke mwen menm mwen vin la, m vin bay yon egzanp. Paske anndan peyi a gen moun. Se pa tout moun ki se vagabon anndan peyi sa. Gen moun serye anndan peyi a. E mwen menm m ap goumen pou m toujou fè pati de moun serye ki anndan peyi a. E se sa k fè gen anpil moun ki gen pwoblèm ak Kenton. Gen moun ki di Kenton awogan, gen moun ki di Kenton sesi sa. Non! M p ap aksepte nenpòt bagay nan men moun. Kesyon misyon CNE. CNE pa gen misyon pou l bouche twou. Sa se pa la mission du CNE. Repare wout, bagay konsa. Non. Debouche kanal, nou pa gen misyon sa. Non. CNE sur demande, ok, du ministère des TPTC. CNE ap mete materyèl disponib pou ministè la fè travay li. Tankou Matisan. M ap pale de Matisan. Gen moun ki genlè pa konnen. Mwen m se nèg Matisan. Clinton se nèg Matisan. Se sa k fè kout bal konn ap tire ou wè CNE Matisan ap netwaye. Ap lave, ap ranmase fatra. Non sèlman se pa paske se lakay mwen non, men se paske se yon kote gen anpil ki relye plizyè departeman, gen anpil va e vyen k ap fèt, Oke, mwen toujou asire m, depi menm lè bal la fin chante lan aswè, lan demen m eseye fè yon entèvansyon, se yon fason pou ke m kapab toujou mete popilasyon k ap pase an konfyans. Ok? Lè CNE ale lan yon zòn, l al ranmase yon fatra, se kout men l al bay SNGRS, se kout men l al bay meri nan komin nan. Men se pa djòb CNE. Se pa djòb CNE. Mwen menm mwen fè l paske mwen m santi gon feblès kèlke pa bò kote meri yo, bò kote SNGCNS, puiske se yon sèl leta. CNE se yon enstitisyon etatik k anndan leta. Nou kòlmate, nou konble vid sa a. Men se pa la mission du CNE. Lè gen yon twou yon kote, ou pa ka pran nenpòt deblè ou lage nan twou a. Paske pa bliye Matisan se yon kote dlo ap koule. Lè w pran fatra, ou pran ranblè, ou lage l nan twou a, dlo a annik koule epi l lave l ankò. Fòk se yon travay ki bokou pli solid, ki bokou pli dirab. Kisa k esplike, Kendon, ke se vre ke ou di talè a ke malgre nou wè ke peyi a se yon peyi ki chaje fatra, CNE travay chak jou, sa k esplike CNE ap retire fatra epi menm kote a gen fatra? Sa k esplike sa? Pwoblèm fatra a. Paske ou wè sa w di a la, kèlkeswa kote w ale nan peyi a, ou di, a CNE travay chak jou, nou leve fatra, moun ap ri w wi. Y ap ri w. Paske li klè ke nan tout peyi a, se yon peyi de fatra. Se pa rapò avèk bezwen an. Travay CNE a li menm sèl fè an, li reprezante prèske yon gout dlo nan vaz lan. Ki fè ke l manke vizib. Men lan chak katye ke n ale, nou fè anlèvman an, popilasyon ki lan zòn nan, li wè l, li vizib pou li. Ok? Tankou pa, tou resamman la a, se nou menm ki fè moun kapab ale brh. Fatra te bare l. Men se CNE ki debare l. Menm lè sa pa fè gwo bwi. Donk fatra te bare brh nan. A wi! Menm lè sa pa fè gwo bwi, men popilasyon an, moun k ap gade CNE k ap travay la, li wè l. Mwen gen pwogram CNE lakay la. Ou konn kisa m fè? Mwen gen bourèt, m gen pèl. M panse ke fòk nou tande sa. Se lan. Wi, Petyonvil. Ok? Kwabosal. Kwabosal. Mwen menm kòm direktè jeneral, m mete bòt mwen nan pye m, mwen desann Kwabosal. Ok? M al ranmase fatra. E avan m deplase, direktè mache a gen lwa la, l ap tande la, l ap tande radyo a. Mwen ba l 20 bourèt, m ba l pèl, m ba l rato. Mwen di l pou toujou kontinye ramase fatra a, lè fatra a rive yon gwo pil, lè sa w ap fè apèl a CNE paske nou menm nou gen gwo materyèl. Paske gwo materyèl nou yo pa ka ranmase fatra lè l twò piti. Se lè l gwo m ka ranmase l. M al nan mache Salomon. M al nan mache Salomon. Mwen menm avèk bòt mwen m al ranmase fatra. Mwen fin fè anlèvman an, mwen kite pèl, m kite bourèt, m kite rato nan men direktè mache Salomon an. Mwen monte Petyonvil, mwen ramase fatra a. Byen ke si w al pase la, w ap wè l gentan. Gon fatra Laboul 12, un petit peu plus haut, Laboul 14, m pa ba w manti. Wè, nan non moun Laboul, tout moun Laboul k ap tande Maten Deba, direktè Kenton, m pa ba w manti, voye CNE al ranmase fatra sa a. Pa enkyete w. Ok, Laboul 14. Laboul 14 sur la route. CNE lakay nou Kafou. Pi wo Laboul 12 la. Pi wo Laboul 12 la. Nan kad CNE lakay ou a, mon frè, voye CNE Laboul pou moun yo. Laboul 14. Wè, lè w fin kite Laboul 12 la nan yon pwen an, pou monte pou al nan Toto a. Kontinye monte, w ap wè fatra atè a. Bon, byen, m al Petyonvil, mwen fè anlèvman, e lè m prale m kite bourèt, m kite pèl, pou lameri ka kontinye fonksyone. Sa se CNE k fè l. Kafou ou pale a, ou wè kote k dechaj lan sou ray la, si ou ka pase la se gras a CNE. Ke majistra Kafou an rele lan emisyon an la pou di l. Ok, CNE toujou ale, ok, netwaye wout la, fè anlèvman. E anplwaye CNE yo, jodi a, se pandan m direktè jeneral la, ok, anplwaye CNE konbyen kòb anpil ladan yo te konn ap touche 9000 goud. Se pandan m direktè jeneral la, jodi an pi piti kòb yon moun ap touche lan CNE se 20000 goud. Pandan m direktè jeneral la. Lè nou ranmase fatra sa yo, kibò, èske gen yon kote nou mete yo? Nan sit, yo gen yon sit pou mete yo. Gen yon sit de dechaj pou lage yo. Ok, mwen moun k ap rele m la, se prezidan sendika CNE k ap rele m la. Sètènman l tande m. Sa vle di, antre direktè jeneral CNE a jodi a, e anplwaye m yo, e sendika m yo, Nou antann nou pou nou fè enstitisyon an mache. E pa gen anpil enstitisyon nan peyi a k ap mache menm jan a CNE jodi a. Sa vle di ke mwen menm, gen anpil nèg, fò m di w sa, m pa konn si nou te tande sa, tou resamman la nèg yo tire sou machin mwen. Wi, m te tande bagay sa. Ok. Wi, sa bagay sa te ye? Sa vle di, jiska prezan m poko konn sa l ye. Gen anpil nèg ki di m se nèg ki bezwen djòb mwen an k ap resi a touye m pou yo ka ba yo djòb la. Paske, ban m di w yon bagay. Anpil nèg bezwen djòb mwen an, mwen menm mwen vin nan CNE, s on enstitisyon leta l ye, m gon jou m rantre, m gon jou pou m sòti, m pa gen pwoblèm ak sa. Men sèl bagay, mwen make pasaj mwen nan CNE. E anplwaye m yo ka vin la nenpòt lè vin temwanye l. Donk, nou gon misyon, nou gon misyon dentèvansyon sou tout peyi a. E jisteman, aktyèlman kote m ap pale la, CNE nan Gran Sid. Ok. Pandan m ap pale la, ap debleye lekòl ki kraze, eksetera. Ok. Oke? Sa vle di ke CNE se youn nan enstitisyon ki operasyonèl anndan peyi an la. Wè, wè, ti pale a te byen bon. Ok. Trè, trè enpòtan, monchè. Donk, si m pa t tonbe nan dlo a maten an, si m pa t tonbe nan twou maten an la, li pa t ap vin la maten an. Clinton pa t ap vin la. Trè byen. Bon, mwen konprann sa. Nou gen dè inite depatmantal. Jisteman, jisteman. E CNE jodi a la, ou konn ki travay m ap fè lan CNE la? CNE yon enstitisyon ki egziste depi 22 zan. Pa gen yon grenn moun ki nome ladan l. Sa w di m la a? Yon enstitisyon ki egziste depi 22 zan. E anplwaye ki la yo, sa wi, kontraktyèl? Anplwaye ki la yo, yo se de kontraktyèl de fèt. Sa vle di menm kontra yo pa t ba yo, yo se de moun ki lye a leta de fèt. Kòman yo fè touche? Enben, a chak fwa pou yo touche, genyen yon men leve ke minis enteryè a oblije bay pou ke pewòl la ka fèt. E depi kilè, depi kilè yo pa touche la? 22 zan. Depi kilè yo pa touche la? Gras avèk prezans mwen nan CNE, anplwaye CNE sèlman poko touche mwa septanm. Mwa septanm sèlman? Konpliman. Sèlman mwa septanm. Ki kantite yo ye? Anviwon 1500. 1500 anplwaye? Wi. Konpliman. E lè m te rantre nan CNE. Paske an prensip, si yo gen estati sa de kontraktyèl, pou se sèlman septanm yo poko touche, Sèlman mwa septanm yo poko touche la. Mwen m toujou regle sa. Konpliman, konpliman. E youn nan bagay ki fè anplwaye CNE yo renmen m. Konpliman. Yeah. E minis Ariel ki apèn vini la, ok, mwen gen yon demach ke m antreprann. M gen yon demach ke m antreprann pou ke avan m kite CNE pou m nome anplwaye yo. E se mwen ki angaje l. Aktyèlman la, dosye sa yo, yo lan OMRH. Mwen gen tan òganize m m al wè avèk minis Ariel. Mwen eksplike l sitiyasyon an. Li ban m garanti, yon fwa ke OMRH fin fè travay li an, travay la rive kote l, l ap fè nominasyon an. Paske CNE gen lajan disponib pou sa. Lè m te fenk rive lan CNE, l pa t gen lajan disponib. Se mwen ki fè demach ki fè l gen lajan disponib jodi a. Mwen Clinton Louis. E anplwaye m yo, lè m te fenk rantre, m te jwenn yo gen yon aryere de 5 mwa. Yo pa t ka touche. Men se sa fè m di w ke. Ok, yo pa t ka touche. Se mwen k peye yo, e jodi a m met balans yo a zewo. M sèlman dwe le mwa de septanm, e pewòl mwa septanm nan gen tan lan ministè finans, sou pe m pral peye l la a. Sa a se CNE de Clinton Louis. Alò, Clinton Louis genyen prezidan sendika CNE de Clinton Louis. Men nou p ap resevwa l la jodi a. E pa jodi a, e zen sa p ap pete la kounye a la, ok? On lòt lè. E pa lè pandan direktè jeneral sa la. E prezidan, n ap resevwa w lòt semèn, lè w a vini, e manm sendika a pase, ok? Men nou p ap kapab fè zen sa la. W a pase lòt semèn, ok? Men nou p ap ka fè lòbèy sa la, maten la. Bon, m panse ke lòt semèn, nèg sa yo k ap debake la, se tande yo tande. Lòt semèn, lòt semèn. Enfòmasyon an, m panse ke w te ka wè tout anplwaye CNE debake la. Deja debake la, trè byen. Èske w konprann? E yon nèg k ap dirije yon enstitisyon, se pou dirije enstitisyon pandan w ladan l lan tankou se enstitisyon pa w li ye. E kèlkeswa moun ki pa dakò avè m, sa sa afè pa w. Mwen menm mwen di fòk ou konsidere enstitisyon an lan moman w ap dirije l la tankou se pa w. E se sa k fè w sansib pou li. Jodi a m trè sansib pou yon materyèl CNE. Pa gon nèg ki ka di, pandan m direktè jeneral CNE a la, ou jwenn prete yon materyèl CNE pou al fè djòb prive. Pa gen bagay konsa. Pa ke ekipman ou gen an, li estime a konbyen apeprè? Oh, byen antandi, m panse ke nou gen 300 ekipman. Ok. 300 ekipman. Pa gen sa k an pàn? Oh, jisteman, jisteman, gen anpil ki an pàn. Lè m te fenk rive direktè jeneral CNE, sa k fè nou pa t prezan nan Pòtoprens, se paske tout materyèl yo te an pàn an Pòtoprens nèt. Sa k pa t an pàn yo, yo te voye yo an pwovens. Sa, tout sa ki Pòtoprens an pàn. Se mwen menm, mwen menm lè m rive, chans pou mwen, m te toujou gen de trè bòn relasyon avèk pouvwa a. Ok. M kapab site premye entèvansyon ke m fè nan Pòtoprens, lè m fenk direktè jeneral, m gen yon lodè ki an pàn. Teknisyen an di m konsa, DG, se 200 000 goud ki pou repare lodè a. Lè m fè dosye voye l an finans, sa pran nenpòt 3 mwa anvan pou m jwenn kòb sa la. Pou 200 000 goud la. E se rezon sa a ki fè w ka wè lan Leta a, ou ka wè yon machin an pàn pou yon grenn batri epi l tou kanpe, l tou kraze nèt. 3 mwa pou 200 000 goud. Wi, wi. Paske pwosesis la lan, Leta a twò lou. 200 000 goud pou repare yon materyèl. Bon, mesye, se pa mwen k ap aprann nou. 3 mwa. Se pa mwen k ap aprann nou gen de machin Leta. Gen de machin Leta k konn an pàn. Ok. Ki konn an pàn pou 25 000 goud, yo ret kanpe jiskaske yo kraze. Wi, sa rive. Paske pwosesis dekesman an, paske pwosesis dekesman an, li lou, li lou, li lan. Ou raple w Martelly te di sa, Martelly te di Leta twò lou. Mwen menm, se mwen k debake m al nan primati, mwen jwenn avèk Lapin alepòk, m di l PM, si se minis, si se finans m ap tann pou m pran lari a, m pap, m pap egziste kòm direktè jeneral. M di l se lajan pèsonèl ou, PM, w ap ban m 200 000 goud la. Lapin di, o, DG, kòman w ap pale avè m? M di, a, DG, m di minis, e pa, m pa pale avè w mal non. Menm ou se Leta a, lè m lan lari a m ap travay, li bon pou ou kòm premye minis, li mèt se lajan pèsonèl ou, ban m 200 000 goud. Efektivman vre m vire m ale menn, m poko rive deyò a, misye rele, misye voye yon nèg pote 200 000 goud ban mwen. Epi m rele teknisyen an, se te Flambert ki responsab garaj la, m rele Flambert, m bay Flambert 200 000 goud lan. Lan 3 jou ekipman m repare epi m pran lari a m kòmanse ranmase fatra. Men kòman m lanse CNE. Epi lajan poko janm debloke nan finans. Non! Aktyèlman kote m ap pale a la a, m gen de materyèl ki an pàn la a, m gen dosye la a, oke, nan koulwa finans, jiskaprezan, lajan poko ka debloke, sa gen prèske 6 mwa. Sa vle di ke pou yon nèg kapab prezan pou byen pase lan tèt yon enstitisyon anndan Leta la, jodi a la a, fòk ou dinamik. E jodi an, anplwaye CNE m yo, jodi a, k ap tande m la a, m ap di yo, yo mèt poze, pa gen pwoblèm. E mwen te vini la, m vin pote limyè, m panse ke limyè la li pote. Epi ou tou vann CNE tou, pa rapò avèk aksyon ke l ap reyalize. Non, men jisteman, men minis Ariel. Paske nou manke pa, nou, wè, m di w la, nou pa t konnen sa. M ap tou ba w enfòmasyon, minis Ariel tou resamman la, m te rankontre ansanm avèk li. M ap pale avèk minis Ariel, mwen di l menm bagay la. Mwen di l minis Ariel, gen de lè, fòk ou fon jan pou mwen, pou m jwenn yon ti kòb likid nan men w. Paske si se finans m ap tann, CNE ap rekanpe nan men m ankò. Paske m pa gen likid non. CNE pa gen likid. Ki ministè ki de titèl? Travo piblik. Travo piblik. Ok, li pa gen likid. Minis Ariel di m bon, l ap gade sa avèk minis travo piblik la, paske m di l minis Ariel, paske m gen dwa gon materyèl ki an pàn la a. Paske materyèl mwen yo. Fòk li repare tousuit. Fòk li repare. Jisteman, fòk li repare rapidman. Si m ap tann finans, twòp reta. Fòk ou toujou gon ti kòb likid dèfwa. Ok, ou mete disponib pou nou, pou ke nou, paske atansyon. Ou ka menm pèdi materyèl la tou. Jisteman, sitou lè w gon materyèl k ap ranmase fatra. Tankou lan sit dechaj yo, dèfwa gon pwoblèm bouldozè, nèg yo pouse fatra a avèk lodè. E lè w pouse fatra a avèk lodè, lodè a vin konsantre twòp, ou pete woz yo, w ap mete materyèl la an pàn. Sa vle di ke tout, fòk ou sansib pou materyèl la. E sa k fè, tout, ou wè tout nèg k ap dirije materyèl CNE, li konsidere kamyon an tankou kamyon l. Kamyon pa l, wi. E m ap felisite tout teknisyen CNE m yo. Ou wè nèg yo, bal te mèt ap tire, depi se mwen k rele yo. A vos ordres, chef. E m ap tou di, m ap di nou sa tou pou ke nou kapab wè ki moun k ap travay nan CNE. Ou wè lè tranbleman de tè lan? Lè tranbleman de tè la. Tranbleman de tè la pase lan jodi, lan demen maten. M rele tout nèg yo, m di mesye tout nèg lan Gran Sid. Nèg yo gen madanm, yo gen pitit, m pa gon goud lan men m pou m ba yo kenbe. Tout nèg yo kite madanm yo, pitit yo, yo pran volan kamyon, direksyon Gran Sid san yo pa gon goud lan pòch yo. Tou senpleman paske m di yo Gran Sid. Ou wè nèg sa yo, depi yon moun di CNE. Non men ekoute, si nèg yo pa t konn touche, kounye a yo pa t konn touche a tan, malgre ke se kontraktyèl. Deja sitiyasyon yo, se yon sitiyasyon delika. Avèk yon titre de kontraktyèl. Nèg la pa gen, li pa gen yon non, yon lèt de nominasyon nan men l. Plis kounye a, li pa t konn touche a tan. Epi l jwenn yon direktè jeneral k ap fè l touche a tan. Monchè, se a konsidere. Epi anplis, ki stati ke l genyen an, li gon garanti ke l toujou ret nan bwat la, menm si l pa gen yon lèt de nominasyon, l oblije mache avè w. Monchè, kenbe la, konpliman. Bon, m ap di nèg CNE yo poze yo, m panse ke PM Ariel Henry ap ede m pou ke mwen nome nou, ok, le plus rapide que possible. Kenbe la, pa lage, fòk mwen te vin pote limyè sa. Mèsi bokou. Alò gen moun Ti Rivyè yo ki di yo gen 2 traktè la e zèb ki kouve sou yo la nan Ti Rivyè, si direktè a ka fon, Ti Rivyè de Nip. Ki traktè yo ye? Ki traktè yo ye? Paske se pa sèl CNE non ki gen anjen lou. Ou kapab wè yon traktè ou panse se pou CNE, e pa pou CNE li ye non. Ok? Sa trè enpòtan. Ok. Mèsi bokou Louko, se te yon plezi. Frè m, m pa gen pwoblèm avè w. Ok, sof ke bagay la te rive nan zòrèy mwen yon jan dwòl, ou konprann? Depi se moun k ap di w. Pierre Martin, m kontan rankontre w frè mwen, Josué. Ok, gen yon. Gen ansyen depite tou nan emisyon an. Ok, jisteman, mesye, m salye nou. Se te yon plezi. M swete yon lòt lè, m a retounen nan emisyon la pou m pale yon ti politik, paske ou konnen nou pale politik la tou. San pwoblèm, san pwoblèm. Ok, mèsi bokou. Ok, bon. Ok, e jodi a se jou sèvitè blagè. Alò, gen yon zanmi ki di la, li enposib, wi, pou, alò, li parèt dwòl pou Leta pa menm gen garaj pa l pou repare ekipman. Se, li ta bon bon bagay kòmsi pou Leta gen garaj pa l. Non, CNE gen garaj, wi. Kòm mwen sou tab la toujou m potko ale, pèmèt mwen tou pote limyè sa pou kamarad sa. Ou gen garaj? CNE genyen garaj nasyonal anjen lou. Sa vle di ke se pa sèlman materyèl CNE k ka repare lan CNE. Kèlkeswa antite anndan Leta ki gen yon anjen lou ki an pàn, ou ka pote l nan CNE al repare l. E inisyativ sa a, se nou ki vin avè l. Sa vle di ke Leta a, gras avèk CNE, li genyen yon garaj nasyonal pou anjen lou. Monchè, kenbe la. Ok. N ap pran poz, epi lè n tounen, n ap resevwa kèlke envite. Gen doktè e gen depite. Depite. Ban m non depite a non. Depite Martin Luther King ki pral entèveni. Gen pastè. Pastè Paul Elie. Pastè Paul Elie k ap entèveni. Epi genyen Kazèk Eric Théodore. Kazèk Eric Théodore nan Lafito. Kisa k pase Josué? Kazèk aktyèl, aktyèl kazèk pè. Donk nèg yo pa vini nan reyinyon. Gen ladan yo k pa vini. Gen k vini, gen k pa vini. Lapolis prezan pou sekirize konvwa k ap al mennen gaz la ale nan ponp yo. Pou al pran gaz la nan Varreux e pou ale mennen gaz la kote yo dwe mennen l. Men nan kounye a la, mesye yo gen revandikasyon pa yo e m konprann yo. Gen ladan yo ki pè pa rapò avèk sa k ap pase jounen jodi a la. Sa yo mande yo menm? Men nan, e polisye avèk blende prè pou akonpaye konvwa ki pral mennen gaz la kote yo dwe mennen gaz la. Donk jodi a la, sa ki enpòtan, se ke fòk gon tèt ansanm ki fèt. Fòk gouvènman pran dispozisyon. Gouvènman deja pran dispozisyon o nivo de primati, selon Ignace Saint-Fleur avèk BMPAD, pou kapab lajistis, lapolis, lapolis, pou kapab jere kesyon, pou mobilize, pou pran afè kesyon, pou jere afè gaz la. Donk, n ap mande, nou menm o nivo de Maten Deba, pwoblèm sa a li, pa fè l politik, mezanmi. Pa kite politik antre nan bagay gaz la. Paske sa k ap fèt la la, mwen soufri de li, Louko soufri de li, José soufri de li. Dayè maten an m tonbe nan dlo sal la, nan bil dlo pil twou ki gen anba a, se akoz de pwoblèm gaz sa. Mezanmi, ann jere kesyon an, paske jodi a la, mesye ki reyini nan asosyasyon pwofesyonèl petwòl yo, mesye ki reyini nan asosyasyon nasyonal dè pwopriyetè a esans nan tout sektè la, fòk nou omwen jere kesyon an. Paske asosyasyon an gen revandikasyon pa l, yo kidnape chofè, 2 chofè ki ap pote gaz ale. Wi, men fò yo klè, paske fòk gaz lan bay. Alò, gaz lan disponib, e Leta pran dispozisyon pou akonpanye yo. E si yo gen yon revandikasyon, ke yo di l klèman ki sa l ye, paske nou, popilasyon pa ka rete e ap soufri nan bagay sa. Eklate peyi a, Louko. Bon, e li p ap eklate l ankò. Bon, kijan pou l ta eklate l la? Wè, jan sa w di a, li pa, li, gen nèg k ap eseye jwe politik la. Jwe politik ladan l. Sitou nèg ki bezwen pòs BMPAD. K ap jwe la tou, k ap jwe la tou pou bloke sitiyasyon an. Donk, se peyi an y ap mezanmi, ann òganize nou. Nou prale, nou prale, Mibalè, gon jèn gason ki pann tèt li la a. Tande, afè pa bon, wi, m tande. Pou afè pa bon. Ann salye, ann di bòn fèt avèk Charline Eustache, Charline Eustache k ap fete jodi an. Genyen madam Elor Bernabe k ap fete jodi an. Genyen Patricia Alcé k ap fete demen. E genyen Anderson Caprice k ap fete jodi an. Gen Kenold Anilus k ap fete. Se Chadlin Anilus ki mande l, ki swete l bòn fèt. Gen Emmanuel k ap fete. Genyen Galissa Casamajor k ap fete dimanch. Se Gabriel Casamajor ki mande pou swete l bòn fèt. Gen tou Fedia Ladouceur k ap fete. Epi nou salye Mireille Vertus, Doris Prophète, Vladimir Letang k ap swiv emisyon Maten Deba. Ok, nou prale Mibalè, gen yon jèn gason ki pann tèt li, e ki pann tèt li. Donk, Guillaume, kòman nou ye? M salye Louko, m salye Esaïe César, Pierre Martin Tato, José Lexidor. E aktyèlman la, mwen Labasti, wout nasyonal nimewo 3, ki relye Mibalè. Kote ke depi mèkredi, y ap chache yon jèn gason ki repon o non de Junior Pierre, ebyen aje de 27 an. Li gen madanm, li gen yon pitit fi. Ebyen maten an, manman l arive anbrase avèk li, e pann tèt li sou yon pye mango. E jisteman, Louko, m kapab dekrive pou ou, tout oditè oditris yo, e kote l pann tèt li a, l pote pye mango a, l mete kòd la, l desann, ebyen tout pye l ap trennen atè. Donk sa a se yon kriz li ye, se yon bon jèn gason, li te gentan ale an Repiblik Dominikèn kote ke l t ap travay. Se yon bon tip gason Louko, kote m ap pale avèk ou la, mwen nan lakò mò, nan lakou mòtalite a Louko Désir. Ki, li pa kite okenn papye, okenn lèt pou ta esplike? Li pa kite okenn papye, men daprè enfòmasyon zanmi arive ban mwen, paske li te di li fini lekòl, e li te aprann mwen kon, li te aprann zanmi ke e jan peyi a ye, konjonkti peyi a, li pa wè anyen ankò pou l fè, jisteman se detwi pou l ta detwi tèt li, pou l ta pann tèt li. Donk se si ke li arive pann tèt li. Donk se sou 3 jou yo jwenn kadav la, yo jwenn kò a? Wi, mèkredi maten, li arive mete deyò pou madanm ni. Ebyen, depi menm mèkredi maten an, madanm ni ap chache l, ebyen, yo pa t kapab rive twouve l. Ebyen, maten an la, yo leve, manman l leve de trè bonè nan chache, chache, yo arive jwenn li pann tèt li nan yon kann. E fòk mwen kapab di w kapab pase akote kay manman n nan pou desann nan kann nan. Ok. Èske jij de pè fè konsta legal tout bagay? Wi, wi, jij Sergo gentan sòti Mibalè malgre difikilte paske wout Dèkwa bloke akoz de gaz. E pa bliye ke Louko pou afè gaz la, gaz la pase de 750 goud a 2250 goud nan Mibalè, enben tout chofè moto ap revandike. Pa bliye m salye tout chofè moto k ap fè mouvman sa. Louko, Pwopriyetè ponp yo, yo pran leswen pou yo vann gaz la nan wout avèk revandè. E donk se sa ki rive ke Mibalè vin pa gen gaz. Donk jounalis yo, yo menm yo kapab temwanye sa, paske pwopriyetè ponp yo pran leswen pou yo vann kamyon gaz la avèk lòt revandè. Donk jisteman jodi a la, e pou achte yon ti galon gaz w ap bezwen 250 dola ayisyen. Pa gen machin, pa gen motosiklèt, elèv lekòl ret atè. Donk bagay yo pa bon pou popilasyon mibalezyen, mibalezyèn nan. E Louko. Donk m gon chofè moto avèk mwen la, èske w ka pale m de afè gaz la ou sou gran emisyon peyi, tout peyi a? Alo, n ap salye Gwo Ayiti Deba e n ap salye Louko sou Radyo Tele Eklè. Aktyèlman la, nou bloke nou menm, Mibalè sa fè pri a e 280 dola gaz la. 280 dola gaz la la, e sa k fè nou bloke la. 280 dola gaz la. Donk, nou bloke, kòman ou pa monte, anba pa desann? Non, paske galon gaz la te 250 maten an la, talè a la li di 200 a 280 dola. Bon, se konsa bagay la ye menm Mibalè e Louko, bagay la terib pou moun yo, e pou fòk mwen di sa, pwodui premye nesesite yo monte. Yon ti demi galon lwil vann 550 goud, e oubyen ti ka diri a, ti bebe a vann 250 dola ayisyen. Ha ha ha, Louko bagay yo di pou moun yo Louko. Bagay la di. Ok, nan ki zòn? Bagay yo di pou moun Mibalè. M salye tout chofè moto yo e tout pwopriyetè machin yo paske Louko fòk mwen di w sa. Se gran, gran, gran emisyon. A ben ok, gon sitwayen, a ok, ok, gon sitwayen k ap pale de afè pann tèt la. Ann ale sitwayen. E nou Louko Dezi, donk nou sou Maten Deba, donk emisyon peyi nou, Maten Deba, donk se li ki toujou mete tout bagay klè. N ap di sa klè jodi an, se sitiyasyon peyi nou ki koz misye pann tèt li. Chak moun gen kouraj pa yo, chak moun gen fòs pa yo, donk li pa ka reziste ankò, pa gen lechwa li oblije pann tèt li akoz de sitiyasyon peyi an. Nou pa gen leta, prezidan an mouri, donk pa gon moun ki ka ranplase prezidan an, donk pa gen lechwa, nou tout oblije debwa pandye senti mare paske nou pa gen peyi ankò. Eben, nan ki zòn, nan ki zòn egzakteman, ke, nan ki zòn egzakteman ke Junior Pierre pann tèt li? Labasti, e Trianon, ok, ok. Aktyèlman nou Mibalè, Labasti, wout nasyonal nimewo 3. Trè byen, Labasti, dakò, mèsi anpil. Li te gen madanm li. Louko, mwen menm, tande, mwen m son fanatik ou, m toujou tande emisyon, analiz ou yo, donk yo toujou fè m byen, paske rezon an tout sa w di yo rive vre. Men jodi a, bagay la rive, li de egzajere paske rezon an nou pa ka ankò paske bagay yo ale pli lwen ke sa w te panse paske rezon an nou pa kapab ankò nou mande gras avèk peyi Dayiti bagay yo egzajere paske jèn gason ki fin lekòl ki etidye ap pann tèt yo paske peyi a pa ka itil yo anyen ankò nou mande avèk Ariel Henry ki ranplase Jovenel di yon mo pou peyi a. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ok Louko se konsa mwen la mwen la lakou mòtalite a Louko, lakou a chaje moun, son jèn gason ki si janti. E pèmèt mwen kapab di w sa Louko se manman misye ki marenn mwen. Fòk mwen kapab di w sa, manman misye se marenn mwen. Donk se frè de batèm ou? Wi, se frè de batèm mwen ke misye ye. Son jenòm ki si janti. Enben dakò, mèsi anpil, kenbe la, mèsi anpil, kouraj. Nou se pati. Mèsi Louko Dezi, se ou menm pou m di mèsi. Se pati, se pati, dakò, ok. Ok, mèsi Louko. Dakò, ok. Vwala donk Jimmy e Junior Pierre, fè lòt nimewo mwen, Junior Pierre, e Junior Pierre, jèn gason sa ki touye tèt li, li swiside tèt li, donk nan Mibalè, zòn Labasti, pou afè pa bon, paske li fin fè reto, e filo, li gen madanm pitit, li pap travay, L al Sendomeng li tounen, bagay la difisil pou li, enben li swiside tèt li, li pa ka kenbe ankò. Men salye madan zafè fanmi la k ap mete yon timoun sou tè a la. Se rèl, e kòman madanm nan rele ankò? Kòman madanm nan rele? M p ap bay non madanm nèg la. Ou pa ka bay non madanm nèg la. Ou pa ka gon madanm ki rele madan zafè fanmi? Kòman sa? Sa bagay sa ye la? Ou pa ka bay non madanm nèg la non non. Antouka mete l atè cheri, mete l atè. Ok. Malgre sa l rèd nan maten deba wi. Egzakteman. Ok. Nou prale Lafito, Lafito genyen Kazèk Eric Théodore. Alò, Kazèk Eric Théodore, misye se on, misye kandida. Lafito se zòn. Sou wout la la, wi, lè w fin kite Titanyen. Ok, ok. E avan w pran, e donk, Kabarè. Kabarè. Ok, donk, Lafito, genyen Eric Théodore ki se yon sitwayen tout moun konnen. Nan zòn nan. Wi. Yon notab. On jèn gason ki toujou ap bay moun sèvis. Eben, l deklare tèt li kandida donk pou kazèk, gen lè l ta gen yon altèkasyon la avèk kazèk ki an plas la. E, Eric, kòman nou ye? Louko, Louko. Wi, mon frè, kòman nou ye? Louko, m ap salye tout panèl Maten Deba a. E prensipalman, Louko, salitasyon pou ou, ki se frè m, zanmi m. Trè byen. Kòman nou ye? Sa k pase? Sa k pase Lafito? Sa k pase w? Monchè Louko, e lendi aprè midi, e nan 6 è, e kazèk la debake lakay mwen. Ki kazèk? Kòman l rele? Kòman l rele? Ki kazèk? Kazèk Julio Daguerre. Kòman? Julio Daguerre. Julio Daguerre. Julio Laguerre. Daguerre, Daguerre. Ok, Julio Daguerre. Trè byen, ok, pa gen pwoblèm. Wi, sa k pase? L debake lakay ou? Chè, misye debake lakay mwen, e près de 10 hommes armés jusqu'aux dents. Ah bon? Wi. Alò, fò m di w byen, Louko, nou menm nou p ap voye monte, nou gen prèv de tout sa n ap fè. Kazèk la li menm, li gen yon gwoup nèg ame jiskodan, kèlkeswa sa l ap fè, wè ekip sa a debake sou ou. Se konsa misye fonksyone li menm. Sa yo te vin fè lakay ou? Bon, fè m te nan pou e ma madanm mwen, e ke misye antre, li pran chay la an men, san ke yo pa envite l. Ok, sur le plan politique, mwen pa misye, nou pa sou menm longè dond, nou pa sou menm ideyoloji politik. Chak moun nan pozisyon pa l. Alò, te gon reyinyon, se sa? Alo? Wi, te gon reyinyon. Non, pa t gen reyinyon ditou. Ou di m li debake, li pran sal la, se sa? Li pran sal la san ke yo pa envite l? Ki sal li pran? Non, li pa pran sal la, non. Li pran pwoblèm ke m gen a madanm mwen an, li anchaje l li menm. Oh, ou gon pwoblèm avèk madanm ou, epi li menm li pran chay la sou do l, san ke ou pa envite l ou menm avèk madanm ou. Egzakteman. Donk kòm chèf nan zòn nan, li pran responsablite l nan pwoblèm nan. Nan pwoblèm familyal nèg la. Egzakteman, li pran responsablite l nan pwoblèm nan. Se sa menm. Ok. Epi sa k pase? Oh, epi sa k pase, lè misye vin lakay mwen Louko, avèk yon grefye, mwen di misye, ou p ap ka rantre sou tèritwa m paske ou pa zanmi m. Misye fè fòsin pou l antre, m bare misye. Lè misye bare m, misye pouse m. Pouse misye pouse m Louko. Revele m revele. Misye nèke bite sou yon wòch, san okenn aksyon, misye sèvi m yon wòch anba zye m. Louko m tonbe san konesans, ou manke pèdi zanmi w. Ah bon, misye ba w yon kout wòch? Anba zye l, m tonbe san konesans, Louko. Kazèk Julio Daguerre wi. Kazèk Julio Daguerre. Ou tonbe atè frèt, ou tonbe plat. M tonbe plat, Louko, m pa gen konesans. Ki pwoblèm ki te genyen avèk madanm ou? Pwoblèm fwaye, pwoblèm fwaye, dam nan lakay mwen. Pwoblèm fwaye, bagay pèsonèl. Bagay pèsonèl. Bagay pèsonèl, bagay pèsonèl, misye menm atre li pran dosye a an men kareman. Ok. Mentnan, sa w ap mande maten an la, kòman sa pase? Non, Louko, fò m di w byen kounye a, mwen menm nou pa kwè nan vyolans. Ekip mwen pa kwè nan vyolans. Ok? Menm kote a ekip mwen kanpe la pou yo te kraze, brize, fè tout bagay, nou metrize yo. Nou di non, nou pa kwè nan vyolans, n ap franchi lajistis, n ap swiv lajistis. Men fò m di w byen, Louko, nan Kabarè pa gen jistis pou Julio Daguerre. Se klè. Pa gen jistis pou li? Pou Julio Daguerre nan Kabarè pa gen jistis. Kòman sa? Sa k fè sa? Misye deklare kareman li menm, kèlkeswa pwoblèm li gen yon moun depi se Kabarè w ale, jij sa yo se jij, tribinal la tribinal pa l li ye, depi l mete pou ti bokit lajan l met sou tèt jij la li fini, li deklare sa ouvèteman. Enben ok, antouka, se antann pou n antann nou, e ou kandida pou kazèk, pa vre? Wi, wi, m se yon potansyèl kandida. Enben se ka petèt sa ki fè ke petèt l ap make w. Wi, bon, tout ladan l, tout ladan l. Enben dakò. Enben, nan ki eta w ye kounye a la a? Bon, m ap pran swen, m fè tout swit legal yo, m fè tout pwosedi legal yo, m fè sètifika medikal mwen, m gen avoka sou dosye m, m ap fè chemen pa lajistis. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Donk, ou renmen. Nou pa kwè nan vyolans, nou pa kwè nan vyolans ditou. Ok, donk men, ou pa pè pou Daguerre pa atake w ankò? Bon, sa ka rive l ka toujou fè l, men nou menm nou rete solid, n ap ret tann li, paske nou menm nou pa kwè nan vyolans. Si l te ka fè premye tantativ asasina a, li ka toujou fè l, men nou rete solidè, popilasyon an klere lèzye, n ap tann li. Men nou menm n ap fè swit legal nou pa. Dakò, kenbe la, pa gen pwoblèm, dakò, kenbe la, ok. Alò, Kazèk Julio Daguerre, si w vle w kapab rele, voye yon SMS pou Louko Désir oubyen Josué Lexidor. Donk, ou kapab rele san pwoblèm. Wi, paske non site. Misye tonbe atè plat. De pye. De pye. Non, men ou konnen sa k dwòl nan dosye a, se ke misye gen pwoblèm a madanm ni lakay li. Li vin met lòd li menm nan kay nèg la. Pastè Paul Élie, ou mèt rele m. Julo Daguerre, fon ti poze frè m, ok. Eric se nèg pa nou, atansyon, mèt jere misye pou nou. Li bay nèg yon grenn kout wòch, misye tonbe sou de pye, de pye long. Bon, si l te touye nèg la? E pwoblèm pèsonèl nèg la ak madanm li, ka debake pou l al rezoud pwoblèm. Ki pwoblèm w pral rezoud la? Pwoblèm pèsonèl ak nèg la. Misye rale yon wòch, li kow! Ke m gen pwoblèm ak madanm mwen lakay mwen, lòt la parèt kòm chèf, li vin rezoud pwoblèm nan. A de pye long. Men kazèk la pa nan rans tou non. Men ekip Eric la t ap atake kazèk la, Eric di non. Paske Eric Théodore se misye, misye se yon gwo kandida. Pou nèg gen tout sanfwa sa, ou pran yon kout wòch anba je w, Kow! Ekip ou pral revanj. Non men se pa ti kout wòch non. Pastè Paul Élie ou mèt rele m kounye a. Ann ale. Bon, konviksyon pou chanjman, moun k ap rele pou konviksyon pou chanjman, fòk mwen di n ke nou nan yon faz de konseptyalizasyon. Piga e bat misye t ap bat madanm ni tou non, gen sa wi. Men bagay pèsonèl nèg la. Misye pa ka bat moun nan. Depi madanm nan pa fè, tande, depi se pa madanm nan ki rele w envite w. E vre wi. Ou pa ka antre. Menm ke y ap kraze madanm nan, e lakay li li ye, ou pa dwe rantre. Bon, madanm nan pa rele w l envite w, donk madanm nan. Non, ou pa dwe rantre. Donk li pa antre nan biznis li, donk sa e bagay pèsonèl li. Ok, depi madanm nan pa rele w l envite w. Ah, tande mon frè, ah. Li pa rele w l envite w, se pa sa w ap pase, retire kò w la. Ok, paske madanm nan donk ki konnen ke gen bagay ki pou fèt. E l aksepte sa k ap fèt yo. Ok. Konviksyon pou chanjman, nou nan faz de konseptyalizasyon. Medam, mesye, donk, wè konviksyon, e kèlkeswa moun k ap tande Maten Deba, e ki pral antre nan mouvman sa a, al fè rechèch pou konn sa yo rele konviksyon, kisa konviksyon. Paske li ekstrèmeman enpòtan. Ok? Ezayi fò ta kanpe wi. Nan moman an, nou nan faz de konseptyalizasyon e disi semèn pwochèn n ap kòmanse pale w diferant faz ke nou deja franchi nan kad pwojè sa a. Men, vrèman, nou ap kontinye resevwa donk òganizasyon donk ki vle fè pati donk de konviksyon pou chanjman. Nou deja gen prè d'une santèn dòganizasyon ki atravè le peyi e n ap kontinye resevwa donk òganizasyon donk ki vle pati donk de gwo mouvman nasyonal sa a. Se mouvman tout moun. De gwo mouvman nasyonal e entènasyonal sa a. Esaü César ki bò w ye? Louko bonjou, jou an près. Fò ti kanpe, kanpe moto a. Lis Kitel fèk kare nan pwoblèm Louko Désir. Lis Kitel fèk kare gen pwoblèm, sa k pase? Kominikasyon, kominikasyon pa pase byen Esaü César. Non, li pa klè, li pa klè menm. Fon jan pou l klè. Pase sa. Kanpe djaz la, mèt kanpe l. Mèt kanpe djaz la. Ann ale. Fon ti pa. Wi, m tande w la enpe wi, ann ale. Telefòn nan gen grip. Ou pa bon menm. Non, ou pa bon, ou pa bon, ou pa bon, ou pa bon. E fon jan. Ok, ou bon la, wè, la, ou bon la, ou bon la. Ou bon la, wi. Wi. Enben, pitit Lix Kitel la, alò, pitit, pitit pastè Ferrer pote plent kont Lix Kitel o nivo de lanbasad amerikèn. Pitit pastè Ferrer a pote plent kont Lix Kitel o nivo de lanbasad amerikèn. E apati de sa plent, ebyen, anbasad amerikèn rele doktè Ariel Henry, mande mete mesye a sou kote. Donk se apati de sèt plent ke doktè Ariel Henry mete Lix Kitel sou kote. Donk se lèzameriken ki deside. Donk se son lèzameriken ki deside. Ki deside. Yo mande mesye Ariel Henry mete mesye a sou kote. Trè byen. E se sa desizyon an ye. Se pa yon desizyon Ariel Henry an swa, men se yon desizyon de lanbasad amerikèn. E moun li. Lix Kitel e moun li. E ki mande pou mete mesye a sou kote. Trè byen. Antretan, mesye Lix Kitel achte yon machin Mercedes 129 Sendomeng, 116 mil dola ameriken. Wi, m gen enfòmasyon sa a. 116 mil dola ameriken. On Mercedes flonban nèf. Aktyèlman la, ULCC ap pare l pou li kapab tanmen yon demach pou ke omwen yo tande mesye a sou dosye sa a pou detournement de fonds publics. Trè byen. Gon Prado tou wi, on Prado tou nèf pou 130 mil dola ameriken. Tou blende. Ayayay. Louko Désir e dènyè enfòmasyon, Lix Kitel se bòs Izo. Lix Kitel kisa? Li se bòs Izo. Bòs Izo nan Vilaj de Dye. Li se bòs kisa? Izo. Oh, Lix Kitel se bòs Izo. Gwo deklarasyon fè la, wi Esaü César. Louko Désir tout tan nou pèdi peyi a. Mesye a tap fè a, mesye Brutus t ap fè a, enben se sa. E paske l te genyen mesye Lys Quitel nan do l. Ok, Lys Quitel se patwon misye. Donk Lys Quitel se patwon Izo Vilaj de Dye. Se sa. Mèsi Louko Désir. Mèsi anpil Esaïe César. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mèsi anpil. Alò, ban m repran enfòmasyon pou nou. Ban m repran enfòmasyon pou nou. Bon, nou pèdi peyi a, tande. E Lys Quitel, jisteman, jwenn revokasyon l. Se swit a plent ke pitit pastè Ferré pote kont li nan anbasad amerikèn. E se anbasad amerikèn ki mande pou doktè Ariel Henry, premye minis, pou ekate Lys Quitel du gouvernement. Ok? Yo ta jwenn ke nan envestigasyon, ULCC ta jwenn ke Lys Quitel ta achte yon machin 116 000 dola ameriken, yon Mercedes pou madam Barbara depi Sendomeng pandan yon mwa li minis enteryè a, epi yon Prado 130 000 dola ameriken pandan mwa sa a sèlman. Ok? Ayiti gen tout bagay sa ladann nan. Men Lys Quitel te direktè jeneral Sonapi sou Jovenel Moïse. E Jovenel Moïse te on ti jan nan difikilte pou l te revoke Lys Quitel lè l te fin jwenn ke te gen 110.